Jodi a antanke fi, ou menm ki se yon boujwa, ou fè pati de Black Bourgeoisie, ou fè pati de staff Igloo an, di nou avèk ki santiman, kòman ou santi w lè w pami ekip sa a? Lè m pami ekip pa m nan, m santi m alèz, m santi m konfòtab paske nou pa sèlman jis yon ekip ki di nou chwazi fè yon aktivite, non. Dabò nou pran tèt nou, nou mete nou ansanm kòm yon fanmi. Nou viv ansanm kòm yon fanmi pou nou te ka reyalize sa ke nou te reyalize premye fwa e ke nou pral reyalize la ankò e ki ap, e ke m konnen ki ap pi move ke sa avan e ke tout moun yo ap renmen sa e y ap viv yon bèl, bèl moman ansanm e ke nou menm antanke boujwa nou prè pou nou mete lajwa sou kè tout moun ki ap la nan aktivite sa ki ap fèt 3 out lan. Ok. Jodi a nou, Igloo pral pati pou dezyèm edisyon l, pou volim 2 a, tankou jan nou renmen di l. Kisa moun yo ka atann de volim 2 a la? Bon, pou kesyon sa, kisa moun yo ka atann de volim 2 a? Pou volim 2 a, m panse ke l ap toujou diferan. E pa, pou m pa di panse, l ap diferan de premye edisyon an. Paske nòmalman, imedyatman ke w ap fè yon bagay yon premye fwa, se lè sa w pral di, a gen tèl bagay ki te sipoze ajoute, gen tèl bagay ki te sipoze fèt. E depi nan flyer ke nou poste yo tou, tout moun ap wè ke se pa menm bagay avèk premye sa ki te, premye Igloo ki te fèt lan. Sèl premye Igloo ki te fèt la, nou te fè yon pakèt ravaj e se nou ki parèt avèk stil de pwogram sa. Men pou dezyèm edisyon an la, nou pral met bagay nan men moun yo.